Bonjou, bonswa, nou konn sa li ye deja, se Sasou, pa gen ni 2 ni 3, se yon grenn nan. Nou konnen pou nou abòne, pou nou pataje e pou nou like. Jodi an mwen vini a yon bon ti prank pou nou k ap fè kè nou kontan. M gen 2 medam la, m pral mete yo nan divizyon. M pral di len di pawòl sou lòt. Ok? Ann rete gade ansanm avè m pou nou konn pawòl lan. Ok, m pral rele yo. Talè, m pral rele yo. Rete sou silans. Deva! Fabi! Vini, m pale nou, vini, vini, vini! Vini, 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 poze, chita, chita, chita. Chita, chita, chita. Mwen gen sa pou m di nou lontan. M tande Fabi di yon pawòl sou nou. Di yon pawòl sou nou. Di yon pawòl sou ou, li di ke li pa vle pale avè w ankò, ke li jis ap pale avè w men l pa zanmi w. Se sa Fabiola di m, m pa konnen. Kiyès ki bezwen zanmi Fabiola tou? M pa konnen, e Fabiola ki di m. Kiyès ki bezwen zanmi Fabiola tou? Fabiola ki di m, m pa konnen. Oh, sa w ap di de mwen la? Sa m ap di de ou la? Vwazen an di m konsa ke w di konsa w pa bezwen zanmi avè m, w bezwen pale avè m. Sa m gen ansanm avè w pou m pa ta bezwen zanmi ansanm avè w la? Ou menm ki konnen. Oh. Se sa w te di m? Èske m manti? Mwen menm Christelle? Èske w pa bezwen zanmi? Mwen menm Christelle? Mwen menm ki te di sa Christelle? Wi, ou menm menm. Hey, wè? Wi, ou menm menm. Mwen pa pral mete moun nan zen. Mwen menm. Wi, ou menm menm ki te di l. Èske m manti? Ou pa bezwen ri, ou pa bezwen ri cheri. Ou di w pa bezwen w ap pran pòz ou sezi. Wè mwen menm, wè mwen menm pa janm. Hey, hey, pa fè m bagay konsa, pa pale avè m konsa, pa pèmèt ou pale avè m konsa. Christelle pa ka rele w pou di w bagay konsa. Se de kwa. Hey, hey, pa fè m bagay konsa. Pa fè bagay ipokrit. Pou jan nou byen la, e konsa nou byen la wi. E konsa nou byen. Konsa paske w pa asime Pou jan nou byen la pou aksepte Christelle di w bagay pou w ap vin pale avè m mal konsa. Wè mwen menm pa sipòte, pa pale avè m konsa. M pa vle moun pale avè m konsa. Mezanmi, apa son vye chèch ou ye, bon di pawòl la. Mwen menm Christelle? Wi, mwen menm ki lè m te di sa Christelle? Avan yo te di m sa. Mwen menm wi. E pa son je chèch ou te ye la. Manti pa okenn, ou pi je chèch. Christelle pa ka rele w pou di w bagay, kounye a w ap vin pale avè m mal konsa. Oh, sa pa izi non. Oh, oh. Oh, oh, ou pi mal, pou jan m te zanmi ansanm avè w, ou pa ta ka kite Christelle antre nan mitan nou. Ou pa ta ka kite Christelle vin kraze zanmitay la. M pa pale avè w. Pou jan m ye ansanm avè w. M pa pale avè w cheri. Oh, wè nou menm e pa moun nou ye non. E pa moun nou ye, mwen te mal fè. E mwen te mal fè. M te neglije ansanm avè w, ou trèt anpil. Ou trèt. Kilè m te di w sa Christelle? Mwen menm ki te di sa? Ebyen nou bezwen fè konplo sou do m, ebyen fè konplo sou do m non. Fè konplo sou do m. Vwazin li pa gen kran. Wi, li pa gen kran. Si w di w pa pale avè m cheri, sa pa ebranle m baby. Christelle, èske se mwen k te di w ke m pa bezwen pale avèk Delva? Christelle, kilè m te di w sa? Avan yè a ou te di m sa, lakay ou a. Mwen menm Christelle, m janm rele w m pale w de Delva? Wi, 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 ou menm menm. Ou menm ou pi mal, an ou kwè Christelle? M pa bezwen nan pale avè w. Mwen menm wi. Wè m pa menm site non. M pi pa bezwen pale, ou pa zanmi. Paske li pa ka rele w pou di w bagay konsa pou li pa pale avè w, ou pa zanmi. Ey, pa fè m bagay konsa, pa fè m bagay konsa, e pa kesyon de kran. E pa kesyon de kran, pa fè m bagay konsa. Si m pa di l, pa ka fè manti pou m di m te di l. Ebyen, n ap koupe bagay sa. Oh, sa m te fè, sa m te ba l regle pou mwen, m pa mouri, m ap viv e nou te mennen m la. M pa mouri non, m ap viv, sa m te ba l regle pou mwen, bann trèt. Nou pa wont, oblije kounye a ou menm wal pase pou fè manti sou do m, ou pa zanmi non, m te panse se te yon moun serye non, e Jezi wap sèvi wi, Bondye wap sèvi bann trèt, pa nou pa la nou youn la ankò. Konnen m konnen. Mezanmi Medam yo manke touye m. M pa ka ri bon m al rele yo paske y ap panse verite. E timoun! Bon m retire bagay la kote l ye a. Timoun! Se yon, vini, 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 se yon prank. M te se, m te. Sa k prank Christelle? Se bagay sou YouTube tankou radio pòsyon. Se yon. Èske ou konnen? Kisa bagay ka rele? Lè bagay ka rele pou di konsa mezanmi. Se yon prank pou sore ma. Hey, m te gentan kwè wi. serye, wi. Se yon prank. M ale vwazin. Ok, dakò. Mezanmi timoun, si nou renmen ti prank lan, like, pataje l, abòne avè m, epi fè l mache, dakò? Bye bye!